Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gad videyo sa, nan moman wap gad videyo sa, m pap baw manti, gen zen, gen nouvèl. Zen an tèlman cho, cho pi mal pase glòs lwil kay vwazinaj. Prezidan konseye prezidansyèl tranzisyon Fritz Almond Jean te deplase pou yon misyon nan peyi Jamayik. Ebyen ta va retounen lakay l jedi 27 mas la aprè li te pati nan misyon pou pale de ensekirite nan peyi Jamayik. Nan Site Solèy yo, yo ta va detekte 200 ka kolera. MSF lanse yon alèt pou li mande èd li avèk gouvèneman Ayiti a. Popilasyon ap soufri anpil anba malveyan, malfran kriminèl Ayiti yo enpeche yo viv avèk kè poze. Ayayay, ayayay. Leta Ayiti ta kouri kite kay, kouri kite kay yo, kay blanch yo, mezon blanch yo, pou ensekirite. Pandansetan se nèg sa yo ki pou ta bay Ayiti sekirite, mete Ayiti sou de pye, ebyen se yo menm ankò k ape kouri kite lakay yo pou ensekirite avèk malèt katon nan men yo, pa konnen kote y a pral kache. Yè 26, yè ki te 26 mas sa nan lannwit, plizyè moun ta jwenn lanmò yo nan yon pwogram ki t ap fèt nan komin Kay nan depatman Sid. Nan yon pwogram DJ ki t ap fèt, plizyè moun ta fè vwal pou peyi san chapo. Nan Gonayiv, 3 moun ta pèdi lavi yo nan yon aksidan moto. 2 elèv ta mouri e chofè moto a ta fè vwal pou peyi san chapo menm jan. Pa bliye abòne, pataje, klike sou ti klòch la pou ka toujou jwenn nouvèl zen avèk bèl blag. Aprè Ajantin nan te fin jwe fas a Brezil, aprè Raphinha te fin fè deklarasyon se mache l pral mache sou Ajanten yo, ebyen se Ajanten yo ki te mache sou Raphinha. Ajanten yo ta bat Brezil 4 a 1, sa te fèt lakay Ajantin. Li frape gwo manman atè. Jiska mentnan Brezilyen yo pa ka seche dlo nan je yo. M pap ba w manti m se yon Brezilyen tou wi. Wouuuuw! Anpil diskriminasyon ap fèt sou tifi avèk jèn avèk fi nan peyi Dayiti. Gen de zòn ke anpil vyolans ap fèt. Gen de zòn ke nou wè yo sou zye, nou wè moun k ap kouri. Gen de zòn nou pa konnen ki stil de vyolans k ap fèt sou tifi ak fanm nan. Gen vyolans fizik, gen vyolans vèbal. Ouff! Peyi Dayiti se yon peyi tèt chaje. Aprè ke nèg Savyen yo ta va fin boule 3 blende pou pnh la e touye yon polisye Kenya, maltrete kadav la ebyen nèg sa yo pa sispann moutre ke se yo ki grandè, se yo ki ap dirije Ayiti. Aprè plizyè moun ta va pèdi lavi yo nan Pòtoprens, chak jou ou leve ou jwenn yon moun mouri, 2 moun mouri, 3 moun mouri, jiska mentnan ou pa janm ka konnen sa ki ap vin delivre Ayiti nan tèt. Pa gen oken gouvèneman ki ka di ke kisa y ap fè ak kisa yo p ap fè. Pèp la li menm ap tann nan repons avèk dwòn nan pou yo lage dwòn, ebyen aprè yo te fin fè yon alèt yo ta di ke tout moun ki nan kapital la pou yo bay kapital la blanch paske yo pral fè yon sizonnen kapital la ak zon isi. Pandansetan ke pèp la di pa gen wout, pa gen kote pou yo pase e kibò yo pral pase pou yo ale nan zòn pwovens. La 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 la. Manifestasyon pati politik ede ki te fèt nan Dèlma 40, sa se te manifestasyon pati Claude Jean Claude Joseph dirije ki te patisipe nan CPT ta mande pou CPT kite tèt peyi a pou yo. N ap toujou rete avèk menm ti limit lan, menm ti vibe la, menm ti la. Afè moun pa enterese nou, bagay moun pa gade nou, men n ap still pale sa zye nou ba nou, sa zòrèy nou ba nou koute. Avèk kesyon de zen bouboulin nan ki pa janm pa fè aktyalite, sa va rive mete bouboulin nan yon desizyon, nan yon pozisyon trè mal. Yo fè chante sou bouboulin nan, trete l trè mal, maltrete l, di l de mo ki pa bon sou tout rezo sosyo. Pa bliye abòne, pataje pou jwenn bon nouvèl, bon zen. Klike sou ti klòch la. Mwen renmen nou anpil. N a wè a la pwochèn. Pran nouvèl. Bon nouvèl! Bonjou, bonswa tout moun nan, sa pral depan de lè wap gad videyo sa, nan moman wap gad videyo sa, m pap baw manti, gen zen, gen nouvèl. Zen an tèlman cho, cho pi mal pase glòs lwil kay vwazinaj. Prezidan konseye prezidansyèl tranzisyon Fritz Almond Jean te deplase pou yon misyon nan peyi Jamayik. Ebyen ta va retounen lakay l jedi 27 mas la aprè li te pati nan misyon pou pale de ensekirite nan peyi Jamayik. Nan Site Solèy yo, yo ta va detekte 200 ka kolera. MSF lanse yon alèt pou li mande èd li avèk gouvèneman Ayiti a. Popilasyon ap soufri anpil anba malveyan, malfran kriminèl Ayiti yo enpeche yo viv avèk kè poze. Ayayay, ayayay. Leta Ayiti ta kouri kite kay, kouri kite kay yo, kay blanch yo, mezon blanch yo, pou ensekirite. Pandansetan se nèg sa yo ki pou ta bay Ayiti sekirite, mete Ayiti sou de pye, ebyen se yo menm ankò k ape kouri kite lakay yo pou ensekirite avèk malèt katon nan men yo, pa konnen kote ya pral kache. Yè 26, yè ki te 26 mas sa nan lannwit, plizyè moun ta jwenn lanmò yo nan yon pwogram ki t ap fèt nan komin Kay nan depatman Sid. Nan yon pwogram DJ ki t ap fèt, plizyè moun ta fè vwal pou peyi san chapo. Nan Gonayiv, 3 moun ta pèdi lavi yo nan yon aksidan moto. 2 elèv ta mouri e chofè moto a ta fè vwal pou peyi san chapo menm jan. Pa bliye abòne, pataje, klike sou ti klòch la pou ka toujou jwenn nouvèl zen avèk bèl blag. Rrrr aprè Ajantin nan te fin jwe fas a Brezil, aprè Raphinha te fin fè deklarasyon se mache l pral mache sou Ajanten yo, ebyen se Ajanten yo ki te mache sou Raphinha. Ajanten yo ta bat Brezil 4 a 1, sa te fèt lakay Ajantin. Li frape gwo manman atè. Jiska mentnan Brezilyen yo pa ka seche dlo nan je yo. M pap ba w manti m se yon Brezilyen tou wi. Wouuuuw! Anpil diskriminasyon ap fèt sou tifi avèk jèn avèk fi nan peyi Dayiti. Gen de zòn ke anpil vyolans ap fèt. Gen de zòn ke nou wè yo sou zye nou wè moun k ap kouri, gen de zòn nou pa konnen ki stil de vyolans k ap fèt sou tifi ak fanm nan. Gen vyolans fizik, gen vyolans vèbal. Ouff! Peyi Dayiti se yon peyi tèt chaje. Aprè ke nèg Savyen yo ta va fin boule 3 blende pou pnh la e touye yon polisye Kenya, maltrete kadav la ebyen nèg sa yo pa sispann moutre ke se yo ki grandè, se yo ki ap dirije Ayiti. Aprè plizyè moun ta va pèdi lavi yo nan Pòtoprens, chak jou w leve ou jwenn yon moun mouri, 2 moun mouri, 3 moun mouri, jiska mentnan ou pa janm ka konnen sa ki ap vin delivre Ayiti nan tèt. Pa gen oken gouvèneman ki ka di ke kisa y ap fè ak kisa yo p ap fè. Pèp la li menm ap tann repons avèk dwòn nan pou yo lage dwòn ebyen aprè yo te fin fè yon alèt yo ta di ke tout moun ki nan kapital la pou yo bay kapital la blanch paske yo pral fè yon sizonnen kapital la ak zon isi. Pandansetan ke pèp la di pa gen wout, pa gen kote pou yo pase e kibò yo pral pase pou yo ale nan zòn pwovens. La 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 la. Manifestasyon pati politik ede ki te fèt nan Dèlma 40 sa se te manifestasyon pati Claude Jean Claude Joseph dirije ki te patisipe nan CPT ta mande pou CPT kite tèt peyi a pou yo. N ap toujou rete avèk menm ti limit lan, menm ti vibe la, menm ti rana. Afè moun pa enterese nou, bagay moun pa gade nou, men n ap still pale sa zye nou ba nou, sa zòrèy nou ba nou koute. Avèk kesyon de zen bouboulin nan ki pa janm pa fè aktyalite, sa rive mete bouboulin nan yon desizyon, nan yon pozisyon trè mal. Yo fè chante sou bouboulin nan, trete l trè mal, maltrete l, di l de mo ki pa bon sou tout rezo sosyo. Pa bliye abòne, pataje pou jwenn bon nouvèl, bon zen. Klike sou ti klòch la. Mwen renmen nou anpil. N a wè a la pwochèn. Pran nouvèl, bon nouvèl.